Bonjou, bonswa a tout zanmi entènot ki deja ap swiv nou sou chanèl Pastè Sadrack Cius. Deja n ap swete w byenveni sou chanèl sila. Ebyen donk jodi a se 13 fevriye 2024. Li enpòtan pou nou vin avèk yon videyo pou ou, yon videyo ki kapab pote anpil dlo nan zye, yon videyo ki kapab mete anpil moun nan chagren. Ebyen nou pa kapab rete pou nou pa pote videyo sa yo pou ou, pou nou vin enfòme ou pou konnen tout sa k ap pase andan peyi a. Ebyen nan moman ou n ap pale la a, gen gwo konplo ki fèt sou do Ayiti, gwo malè pandye sou do Ayiti, manman pitit mare vant. Gwo malè pandye sou do Ayiti. Yon istoryen, yon sitwayen ale lwen pou l fè yon rechèch pou l wè, etidye, apwofondi sa k ap pase ann Ayiti a, ki kote l soti, poukisa se Ayiti. Ebyen, nan rechèch misye, selon enfòmasyon sitwayen sa li menm, li ta rive twouve, li konpare sa Ayiti ap pase la e sa k gen pou rive Ayiti, li kapab arive pi mal e pi grav ke sa k ap pase aktyèlman nan peyi Repiblik Kongo. Nou tout konnen nan peyi Repiblik Kongo, di kote Lafrik, gen dè santèn de moun k ap mouri pa jou, dè milye de moun k ap mouri pa semèn nan peyi Dafrik, e sa ki disparèt yo pa wè, e sa ki pran laflit pou yo, ebyen se yon plan ki byen planifye pa loksidan. Nou konnen Repiblik Kongo se yonn nan peyi Dafrik ki pi rich, ki gen tout resous natirèl yo. Se yon peyi ki chaje lò. Ebyen sa pa anpeche dè santèn de moun ap mouri, dè milye de moun ap mouri pa jou nan Repiblik Kongo. Ebyen sitwayen sa a, gran chèchè sa a li menm, li arive konpare sa k ap pase nan Repiblik Kongo a e sa k ap pase ann Ayiti a, li wè ke se de choz paralèl ou similè, e l ale lwen pou l di ke malè ki pandye sou do Ayiti an, li kapab pi grav ke sa k ap pase nan Repiblik Kongo. E nou tout konnen aklè, zanmi kamarad, depi an 2010, 12 janvye 2010, nou tout konnen ki sa k te pase. Konplo ki te fèt avèk yon fo tranblemandetè yo te ba nou. N ap kite sijè tranblemandetè a pou n kapab tounen sou sitwayen sa a, chèchè sa a, ki fè gran rechèch sa a. Nou pral kite w pou w kapab tande misye e m ap envite w tande tout videyo a. Nou pral kite w pou w kapab tande sitwayen sa a li menm, gran chèchè sa a ki arive dekouvri gwo malè mesye oksidan yo genyen pou peyi Dayiti. Mezanmi w ap poze tèt ou kesyon, kote sa prale? Mwen konnen nou menm dyaspora nou renmen Ayiti anpil, men lè n fin tande videyo sa a, m konnen ke dlo p ap ka seche nan zye nou. M ap envite w, ou menm kèlkeswa kote w ye nan mond lan, pataje videyo sa a. Si w potko fè sa, sèl fason w kapab sipòte chanèl sila, se abòne, kòmante, fè yon lòt moun tande l. M konnen nou renmen Ayiti. M konnen si se pa gras a nou, Ayiti te detwi deja. Men sa pa anpeche loksidan gen gwo plan pou l detwi tout pèp ayisyen, fè tout ayisyen pati grenn pa grenn, abandone peyi a, epi yo menm pou yo kapab vin esplwate, kontinye esplwate, vòlè lò, menm jan sa ap fèt nan Repiblik Kongo, ogmante gwoup gang yo, ogmante zam ak minisyon andan peyi a, jis pou kapab fè kè nou sote, pou kapab fè sa yo ka fè mawon fè mawon, sa yo ka bay prizon bay prizon, sa yo kapab fè pwograme pou fè masak, y ap fè yo fè masak, yon fason pou yo kapab fè nou pè peyi a, epi yo menm pou yo kapab vin antre andan peyi a. Manman pitit, mare vant pou sa w pral tande la a. Mezanmi, bagay yo anpil. Gwo malè, gwo konplo sou do peyi nou renmen anpil anpil la, peyi Dayiti. Antoulèka, m pral kite w pou w kapab tande sa k ap pase nan peyi Dayiti. E sa k gen pou rive. En train de devenir le Congo en Amérique latine? Petèt ke anpil nan nou pa konnen sitiyasyon Kongo a. Le Congo, aktyèlman, depi 1990 a nos jours, genyen 6 milyon moun ki tiye nan peyi sa a. Genyen 1200 pèsòn chak jou k ap mouri o Kongo. E genyen 1150 fanm k ap vyole chak jou. Siman w ap mande tèt ou, se ki rapò ki genyen ant Ayiti, sitiyasyon Ayiti a e le Kongo? Ebyen, si ou pran yon ti tan pou analize kòman le Congo, la République Démocratique du Congo, rive kote li ye jodi a la, avèk prè de 1200 pèsòn k ap mouri chak jou, enben, ou konpare l avèk sa k ap fèt ann Ayiti a, w ap konprann trè byen, ebyen, gen yon plan de destabilizasyon, oke, ki te antame, e se menm plan sa a ki antame pou Ayiti. Toudabò, se ki moun ki deside mete yon plan pou destabilize le Congo, République Démocratique du Congo, e pou ki rezon menm? Plan de destabilizasyon de la République Démocratique du Congo, li kòmanse depi 1884, 1885, lòske les puissances européennes yo chita a Bèlen, dayè yo rele konferans sa a la conférence de Berlin, men yo rele konferans sa a tou conférence de Congo. C'est un peu pou di w yo te mete e vize le Congo kòm point de mire e se peyi sa a yo te bezwen destabilize. Pou ki rezon? Se paske jiskaprezan le Congo demeure le pays le plus riche de la planète en termes de ressources naturelles, en termes de ressources sa yo genyen anba sousòl yo. Plan de destabilizasyon sa a ta pral ranfòse avèk lasasina de Patrice Lumumba en 1961, le leader national ki te frape pye l atè, li te vle devlope peyi li e fè ke popilasyon an benefisye de richès peyi a. Enben, la CIA, sètadi yon ajans ekstèn du département de la défense américaine, mete ansanm avèk le gouvèneman bèlj, yo asasine Patrice Lumumba. Depi lè sa a, Le Congo pa t janm jwenn lapè. Siman w ap di tèt ou, ok, Kongo se peyi le plus riche en termes de ressources naturelles, men èske Ayiti gen richès natirèl? Au XVIIIe siècle, kan kolon fransè ak espanyòl yo te debake enstale yo sur l'île de Saint-Domingue, se paske se te lil ki te pli rich des Antilles. Se poutèt sa yo te rele l la perle des Antilles. Selon toute vraisemblance, Ayiti tounen sou kat entènasyonal la kòm youn nan peyi ki trè rich an tèm de resous natirèl. Pou m ba w yon ti lide sou montan richès natirèl peyi Dayiti genyen, m pral site kèk chif ke ekspè yo evalye. An tèm de valè lò nou gen anba sousòl nou, ok, yo di nou gen prè de 20 milya, lekivalan de 20 milya de dola ameriken lò. An tèm de kuiv, nou gen lekivalan de 8 milya de dola. E an tèm de petwòl, yo evalye l a prè de 120 milya. Men gen ekspè ki fè konnen, le Venezuela, ki gen pi gran rezèv de petwòl dans le monde aktyèlman, yo di ke sa Venezuela genyen an, enben, se yon ti tas dlo, tandiske pa nou an, se yon pisin. Se enpe pou montre nou ke, enben, Ayiti, li ekstrèmman rich an tèm de petwòl. Egalman, gen yon eleman trè ra, yon mineral trè ra ke Ayiti posede, ke nou rele iridyòm. Yo di ou jwenn sa nan 2 peyi sou planèt la, an Afrik di Sid e an Ayiti. E, tenez-vous bien les amis, yon tòn vann 148 milyon de dola ameriken. E ou konn ki valè Ayiti? Mezanmi kamarad, deja n ap di w mèsi pou atansyon w, mèsi pou fidelite w, mèsi paske w te pran tan w t ap gade videyo sa a. Ebyen, apre w fin tande videyo sa a, ou kapab tire yon konklizyon, ebyen di nan kòmantè kisa w panse, kisa n dwe fè pou n anpeche sa rive sou do peyi a, kisa pèp ayisyen dwe fè dabò pou sa pa rive, e nan moman aktyèl n ap viv de sikonstans ki terib andan peyi a, kisa n dwe fè pou sa pa rive andan peyi a. Kite yon grenn kòmantè si w potko abòne avèk chanèl YouTube Pastè Sardaxis n ap mande w koulye a menm envite yon lòt zanmi vin swiv paske la nou pale de bon verite sou platfòm sila. Mèsi.